Yo men, nou twò bèl blòdè men pou nan bagay masisi men, fò kite sa e papa. Epi yon gason k ap di m sa, men kòman w pe di nan bagay konsa ti gason? Fò kite l monchè, ou twò orijinal frè. Ou apa m pa ka, apa yo poko ban m aspè epengle a nan. Ou gen nenpòt 2000 fanm ki nan mouda w men, fò ka koupe yo men, ou pa ka ret nan mouda gason sèlman frè. Oh. Nan ki nimewo? Nan ki nimewo ou ye nan 2000 fanm nan? Ah, m pa konnen, anpil fanm ap kriye pou ou men, yo men, fò Oh, apa m pa ka epengle la Widy? Oh, yo poko ban m aspè a non. Ah men, yo di m epengle. Ok, guys, abone a la Widy, pase nan top 1 an pran la Widy. Sa w pe di m bagay konsa? Fò tande moun blòdè. Original blòdè. Ah pitit kite sa cheri, sa w ap pale a pale l ou fini, ou pa fanm ou pa reprezantan sendika feminin. Non, mwen la renmen pran Pierre Will blòdè men pou mwen gen fanm w ap pa penn men. W ap byen tchake yo frè. Kite sa cheri, pale sa w bezwen chouchou, sa w bezwen, w plimen w bezwen oubyen sou relasyon w kanpe? Non monchè, mwen m vle w chanje konpòteman w men, chanje. Non, kote rekonèt mwen vle m chanje konpòtman m, m te di w m te vle chanje konpòtman, èske ou k pe kay mwen, ou k ban m manje, ou k ban m bwè, oubyen m chanje? Non, m konnen w ap valide nan sa boure men, w ap raboure yo, men fò w chanje bagay yo frè, ou twò orijinal. Pase nan inbox mwen pitit, voye kòk ou montre mwen, gade lè l ye vagabon byen masi chanje, 3 zè di maten w ap vin chanje, emisyon w ye. O non de Jezi wap chanje papa depi m rele w nan live la w tande m o non de Jezi patnè wap vin wap vin gason frè oh oh. Ah yo e fanm mwen bezwen w pran frè m pa bezwen w pran gason ankò frè kite masisi frè oh oh. Banm pran w non pa gen pwoblèm non m ka koupe w. Non monchè tou mouda nou fèt pou n kaka li pa fèt pou n fè masisi ladann pou n fè bwa ladann. Ah men pitit ou pa konn sa w pèdi ou poko janm antre anyen nan tou mouda w an mon pèdi cheri. Bon ti konsèy èske wap tande m frè. Banm konsèy la non manmi. Yo, m ta renmen demen pou m tande yo Kendji patnè chanje vil menn li gen nenpòt 10 fanm kap nan inbox li menn kap pa pran. Amen ekri mwen epi nap chanje ansanm de tanzantan vin wè mwen nap Welele, welele, wi pipip, ou tap ri m, m vle w chanje papa, kite masisi papa. Pa gen pwoblèm men sa nap fè pas. Vini epi nap fè ti priyè 6 zè, priyè 9 è, priyè minwi. De tanzantan nap priye, aprè sa wap dòmi avèk mwen. Nan kako pase moun frè, lè ap chanje vre nan kako ap pase moun. Aprè sa wap dòmi avèk mwen poun kapab chase demon a 1 è di maten. Yo si m dòmi avèw tonnè boule m pap baw manti menn. Sondre lè m tap fre nan tou boudaw wi. Oh pastè oh ou violente. Oh bagay fò chanje menn map pale avèw ou pa vle chanje menn. Oh oh levanjil la levanjil la fwazi gad yon levanjil violent. Dat wap fè masisi menn. Dat wap fè masisi tou boudaw pa konn fè w mal menn ou pa konn sa kaje. Oh oh sa vle di ou gade yon teknik ou itilize pou esplike nou tou boudaw konn fè w mal. Ah Yo, nou pap pale tenten paske nou jis ou son moun ki respekte. Se pa anyen nap pale mezanmi. Ou son moun menn ki respekte moun tou menn yo, mwen menm ka baw konsèy pam frè. So, si w kite masisi a l tap bon anpil frè. Kite masisi menn. Wè pito kounya pou ka gen plis mari cheri, e vre? Pou m kite l pou ka gen 3 gen nèg pou kont ou, ou ta Ah, ou pa renmen pran konsèy non papa. Wap pran konsèy gason e. Ekri prive vagabon, ou pale twòp. Ou son moun ou genlè pati, ou genlè ou renmen pran zozo. Ou wè wap pede pale, ekri mwen. Vagabon depi oh oh, depi ou parèt sou pasif la ou gentan wè son pasif. Vagabon ap pede ekri manti ou l ka chame gason wi.